Ou konn remake a chak fwa m vin la, m toujou ap felisite w, m toujou ap di ou trè bèl, ou janti. M renmen w Rose. Ou serye madam? Wi. Kòman ko, sa vle di w ap koze a Rose? Sa vle di w ap twonpe m ansanm, ou gen fanm deyò? Sa vle di ou nan fanm ou nan gason bèlè? Oh DG. Kòman w ye la Rose? Anfòm wi, madanm ou sot rele wi. Madanm ou sot rele? Oh. Li di l ap rele w, li pa ka jwenn ou. Ah, m kite telefòn mwen nan biwo a petèt se rezon sa. So, kisa di w gen la? Li pa di anyen non. Li pa di anyen? Ok. Ebyen mèsi. Sa w pase yon bèl wi. Mèsi. Ou fèk met cheve sa? Cheve w bèl wi. M pa konnen. Antouka m nan biwo a ok. Dakò. So, nenpòt bagay w a fè m siy. M te bliye li di l ap pase la talè. Ah ok. Pa gen pwoblèm. M pa konn DG sa menm non. Dènye jou sa wè w l ap vin ak cheve. Madam Rose kòman w ye? Bonjou madam Eline m anfòm wi. Premye fwa pou m di w pa rele m madam Rose. Men ou pa sispann rele m madam tou. Aprè sa ou anfòm? Wi m anfòm gras a Dye. Dakò. Ou trè trè bèl wi. Mèsi. An pasan cheri, mari m la? Wi li nan biwo a wi. Dakò. Kontinye konsa wi. Ok. M renmen look lan. Merci beaucoup. Mesye, yon nèg gen yon fanm konsa nan men l epi l ap tcheke lòt fanm? Sa! Gason pa konn sa yo. Bòs gen bezwen m non. Sa mache. Apa papye. Mwen pa di sa. Solèy ou sifi pou limen jounen m, ou se premye moun mwen ta renmen wè chak maten lè m ap leve. M anvi karese w, je t'aime ma puce. Sa pawòl sa di? Non, si se konsa, deja resi a te twò lwen. Oh oh! Kounya madanm li fenk sot rantre nan biwo l epi l ap kite lèt pou mwen? Non. Se ke m renmen travay m ap fè a, men non, m p ap pran sa. Oh! Apre sa, m te gentan achte bagay la pou Depo. M achte l pou li. So, e Rose m ap vini tande, m pral, m pral. M bezwen w wi deja. Bezwen m? Ok. Bebe, met sa nan machin nan. So, m al tann nan biwo a, m ap vini, ok? M ap vini pale avè w. Di m non cheri, sa w genyen? Madanm ou te la m bat leson sa. Oh. Kisa w genyen ki fè w eksite konsa Rose? M respekte w e m renmen travay la, men si se konsa w kontinye m p ap kapab. Ok. M ap demisyone. Men se kisa w genyen Rose? Ou pa ka gen madanm epi pou w ap voye lèt ban mwen. Lèt? Mwen menm? Lèt sa pa gen rapò ansanm avè m Rose. Li gade pou wè. Si se pa ou ki voye l, kiyès ki voye l? Pa konnen, men lèt sa pa gen rapò avè m, okenn rapò. Antouka m avèti w. Oh, konsa mwen kwè wi. So antouka lè m fini la n ap regle sa paske madanm mwen nan machin nan m oblije al depoze l. So. Lèt. Mwen menm. Mwen gen madanm. Rose. Oh madam Berline. Sa w gen w move konsa? Non m pa move non. W ap ban m manti, m wè w byen move, ou ostre, ou pa alèz. Ou mèt ban m verite a. Non m pa di anyen madam. Ou sur? Non m pa di anyen. M mèt ba w yon ti sekrè? Ou ka ban mwen. Pou lè pa fache konsa. Men kijan w fè konnen DG a ki gentan di w sa? Non. Se mwen ki di l avèk DG a non, madam. Non. Mwen lè m fin travay la, se travay mwen m fè, depi m fin travay m al lakay mwen. M pa rete la pou m fè anyen ansanm avèk DG. Non. M pa di sa. Lèt la se mwen ki kite l pou ou. Ou etone? Kòman sa? Ou pa remake a chak fwa m vin la, m toujou ap felisite w, m toujou ap di w trè bèl, ou janti. M renmen w Rose. Ou serye madam? Wi. Sa fè lontan m gen santiman an pou ou men m te toujou wont vin di w sa, men se te sèl mwayen ke m te ka pase. Ou pa bezwen pè, m ap ba w tout sa w gen bezwen. Ou p ap menm bezwen vin travay. Ou wè DG a la, se akoz de mwen l la. Se mwen ki gen tout bagay yo, m ap ba w machin, tout sa w gen bezwen. Ou pa bezwen pè, m wè ou sezi, ou etone. Menm si w pa reponn mwen tousuit. Dakò, madam. Pa fè m wont non, m ap tann repons ou paske sa fè lontan m ap soufri ansanm avèk sa, m pa t ko ka di w. Dakò, pa gen pwoblèm non. Men ok cheri. Dakò. Dakò. Bon, baby, kòman w fè vye liv sa la? Mwen prese, w ap fè tèt mwen cho. Ah, fò m dòmi, m te di w. Non, ou mèt dòmi, bon, m ap kouri al pran l. Bon, ok, m ap chita la. Fanm toujou konpayab li ye, Bèni! Men, men, nan, wè, sa w kenbe konsa? M ale cheri, ann ale, m fò al depoze m nan pye, ann ale. Jack, m ap tann ou. Malerezman, m gen ti chita. Sa sa ye Rose? Ki rapò sa ye? M pap ka kontinye nan travay la. Kòman? Paske ou pa ka koze m madanm ou koze m an menm tan. Kòman ko Sa vle di w ap koze a Rose? Sa vle di w ap twonpe m ansanm. Ou gen fanm deyò? Sa vle di an ou nan fanm ou nan gason Ou chita la mwen menm k ap. Ah! M te gentan wè w sanble ak sa. Rose silvouplè! Non, m pa ka fè anyen. M pa ka. Si se yon prè li bezwen lajan, non, m pa dakò paske m pa ka fè pitit mwen pou lajan. Rose. Se pa paske mwen nesesite m bezwen travay pou m panse nou ka trete yon bagay nenpòt kòman. Men Rose, ou konnen si m pèdi w, m pèdi antrepriz la. Non, m pa panse se konsa nou t ap trete m si nou te bezwen m. Paske nou pa ka panse ak lajan nou an nou kapab achte nenpòt moun. Diyite m vo plis ke sa. An, e sa w ap E ou menm tou? Kounye a, kounye a, kounye a, kounye a, kounye a, ou kraze antrepriz la? Kòman m kraze l la? Sa vle di la, konbyen fanm ou gen deyò la? E ou menm, konbyen fanm a nèg ou gen deyò?